Hello guys! Kòman nou ye? Se Frantz Solo Piano. Jodi a mwen pote yon egzèsis ki pral vrèman vrèman enteresan pou nou. Donk egzèsis sa li pral pale de grace note oubyen an dote tèm m kapab di apwòch sizyèm. Donk sitou pou pyanis nou yo, apwòch sizyèm oubyen akò sizyèm ou toujou ap fè lòske w ap jwe. Donk ki toujou gen yon seri de ti flè ke ou kapab pase. Men anpil nan nou konnen yo, men anpil nan nou tou pa konnen yo. Ebyen, rete jis nan fen videyo sa, afen ke ou kapab wè kisa grace note la ye. Donk, apre ou fin gade videyo sa, ou pap janm fè sizyèm ou menm jan ankò. Donk, se sa k fè ke nou di w rete branche, abòne ansanm avèk chanèl la ou menm ki poko abòne, e kite kòmantè pou di nou kisa ke ou ta renmen ke nou pote pou ou a chak fwa nou lage yon videyo, e pou kapab toujou jwenn nou. Deja piano nou bò kote nou, nou pral travay pou ou nan ti egzèsis sa. Rete branche jous nan fen videyo a. Jan m te di nou an, mwen pral jwe, mwen pral fè egzèsis la sou yon mizik ke nou abitye tande, se yon mizik atis Loutchina fè, Loutchina Decius, se yon mizik m panse ke li fenk soti, e pa twò lontan la, ki di Lanmou sensè, men m ap jwe, m ap fè egzèsis la nan refren an. M kwè mizik sa li jwe an si bemòl majè, sòl minè. Donk, ok. Pi plis pase sab lanmè, pi wo ke tout linivè, anyen pa egale lanmou. Ok? Ok, sa se apwòch la ke m fè sou, anvan mwen fè sa, apwòch sa li pa nan mizik la non, se mwen menm ki eseye mete l, ok? Men, lè w ap jwe mizik la, w ap tande ke li matche. Sa, mwen fè yon ti apwòch gospel anndan mizik la. Pi plis pase sab lanmè, pi wo ke tout linivè, anyen pa egale lanmou. Èske nou la? Donk, pou m fè yon grace note, jan m te di nou an, m ap bezwen 2 akò. Nan men goch, m ap bezwen yon akò diminye, e nan men dwat, m ap bezwen yon akò minè ke m pral fè mache. Ok? Ebyen, akò diminye m ap toujou bezwen nan men goch lè m ap fè grace note la, ebyen, se akò ki anlè tèt minè a. Pa bliye m ap jwe sou si bemòl, si bemòl majè. Ok? Si bemòl majè, si bemòl majè, sòl minè. Donk se antre 2 akò sa yo mizik la jwe. Ok? Ebyen, akò diminye m ap bezwen la, se akò ki anlè tèt sizyèm nan ki se fa dyèz minè. Se pa fa dyèz minè, fa dyèz diminye. Ebyen, fa dyèz diminye se fa dyèz, la epi do. Men, m te ka bezwen yon fa dyèz diminye 7. Fa dyèz diminye 7 lòske m ajoute mi bemòl la ladan l. Men, m p ap twò bezwen mi bemòl la, m ap bezwen mi bemòl la sèlman pou m fè son kontrè yo, ok, pou m fè son kontrè yo ant men goch e men dwat la. Ebyen, nan men dwat la, m ap toujou bezwen yon, jan m te di nou, yon akò minè ki se sòl minè. Sòl minè. Ebyen, sa m ap fè, ebyen, m ap fè yon ti teknik ki rele slide, ki pral ban m grace note la. Ebyen, mwen still kenbe akò diminye a nan men goch. Epi mwen slide nòt sa yo ke m pral bezwen an pou m fè, pou m kapab fè grace note la. Ebyen kisa m fè? Donk mwen kreye yon son kontrè. Nan men gòch, nan men dwat mwen fè. Mwen slide 3 nòt, mwen slide sòl, sòl dyèz epi la. M fè an menm tan. Ok. Menm kote mwen slide men dwat la, ebyen m tou depoze men goch mwen. Ou wè? E la m tou fè sonorizasyon kontrè a. Donk mwen fè, wè, si w ap tande, ou wè yo chak la gen yon son ki diferan. Nan men goch mwen fè do dyèz, re, re dyèz. Nan men dwat mwen fè sòl, sòl dyèz epi la. Ebyen ki vin fè yon sèl akò konsa. Pi plis pase sab lanmè, pi wo ke tout linivè, anyen pa egale lanmou. Anyen pa egale lanmou. Ok, se vrèman senp. Donk, m ap fè l pou nou ankò. Ok? Men m te ka fè. Pi plis pase sab lanmè. Wè, m te ka fè l tou senp, men avèk ti grace note la m fè a, donk ou vin wè li pi chèlbè e pi pwofesyonèl. Ok, donk guys, se la nou mete avèk fen nan videyo a. N ap toujou mande w, toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la. A chak fwa nou lage yon nouvo videyo, ou menm pou w toujou jwenn li. Donk, ou ka toujou kite nan kòmantè tout sa ke ou ta renmen pou nou pote pou ou. Donk, konsa w ap sonnen pi byen e w ap jwe pi byen lòske ou ap jwe. A la pwochèn pou yon nouvo videyo.